Videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou kapab reset yon telefòn. Nou gen yon LG Stylo 6 nan men m la. Si n al verifye telefòn nan, nou wè telefòn nan gen yon kle sou li. Mwen menm, mwen pa konnen kle ki sou telefòn nan. Nou wè li di m pou m retann kèlke segonn pou m ka retounen eseye met kle ankò. Bon, jisteman mwen pa konnen kle a. Si nou al eseye fèmen telefòn nan, bouton ouvri a, nou ba l la, vwala, nou ba l nan etèn, nou fè asèpte, nou wè, pou n fèmen telefòn nan, li mande fòk nou kapab met kle ki sou telefòn nan. Ann eseye redemare telefòn nan. Nou fè redemare. Ann swiv la. Mwen fè redemare. Li mande pou m kapab met kle a, pou m kapab redemare telefòn nan. E kle k sou li a, vwala, nou pa konnen l. Ebyen, nou p ap ka fèmen telefòn sa. Ebyen, pou n fèmen telefòn nan, nou pral itilize 3 bouton. Bouton ouvri a, avèk bouton volim plis, avèk bouton volim mwens. Pa bliye, n ap peze bouton ouvri, bouton volim plis, bouton volim mwens. Nou prale ansanm. Lè telefòn nan fèmen, n ap lage bouton volim plis la, epi n ap ret peze bouton volim mwens avèk bouton ouvri a. Vwala. Apre 2 segonn, n ap lage bouton volim ouvri a. N ap rete kenbe, n ap lage bouton ouvri a, n ap rete kenbe bouton volim mwens la. Ann ale la. Vwala. Nou deja konnen telefòn nan pa ka fèmen. Nou prale la. E bouton ouvri. Bouton volim plis, bouton volim mwens. Nou peze tou le 3 ansanm. Imedyatman telefòn nan fèmen, nou lage bouton volim plis la, nou ret kenbe volim mwens avè ouvri a. La nou lage bouton volim, bouton ouvri a, nou ret kenbe bouton volim mwens lan pou l kapab voye nou nan meni sa a, ki se meni de reset telefòn nan. Vwala. E pa bliye pou telefòn nan ka redemare, n ap peze bouton ouvri a, bouton volim plis, bouton volim mwens, tou le 3 ansanm. Lè telefòn nan, nou wè telefòn nan fèmen, n ap lage bouton volim plis la, n ap rete kenbe, n ap rete peze bouton volim mwens lan avèk bouton ouvri a san nou pa lage l. Lè telefòn nan redemare, li make LG Style 6. Apre 2 segonn, n ap lage bouton ouvri a, n ap ret kenbe bouton volim mwens lan pou atake, li voye nou nan meni sa a. Kounye a, lè n rive la, nou prale nan Wipe Data Factory Reset. Pa bliye pou n fè deplasman an, n ap itilize bouton volim telefòn nan pou n fè deplasman. Pou n monte, n ap itilize bouton volim plis la, pou n desann, n ap itilize bouton volim mwens lan. Ebyen, pou n asepte, pou n di ok, n ap itilize bouton ouvri a. Nou pral la, kote ki di Data Factory Reset la. N ap peze bouton ouvri a pou n di ok. Nou peze bouton ouvri a, nou di ok. Nou pral kote ki di Factory Data Reset la. La, sa anba a, nou itilize bouton volim lan pou n fè deplasman anba, epi bouton ouvri a pou di ok. Vwala. Si nou wè la, nou wè gen yon lèt ki parèt k ap mache, ki demontre nou ke telefòn nan ap reset. Vwala, telefòn nan gentan fin reset la. Ebyen, pou n redemare l, n ap ba l nan premye anlè kote ki di Reboot System Now. N ap ba l nan bouton ouvri a pou n di ok, pou n asepte pou telefòn nan redemare. Imedyatman telefòn nan ouvri, li p ap monte avèk kle ankò, li p ap gen pyès kle, pyès chema sou li ankò.